Jodi a, mesye, nèg a vès ap mande, wi, jan w wè mizik la konn di a. Nèg a vès grangou tou, wi, mesye. Mwen menm m ap gade pwofesè yo nan nivo yo grangou, yo mèg. Bon, sou ki, bon, ban m di w, sou ki ba, sou ki echèl, sou ki kalkil on nèg pral di m ou pral pote èd ou bay lekòl prive? Denonbreman lekòl prive yo nèg yo gen? Non men, e sa ke Jovenel Moïse te di, li te di li pral gade pwofesè ki ap travay nan lekòl prive, e li te menm pale tou pou inivèsite prive yo tou, li te pale de sibvansyon. M pa konn kòman, ki fòmil majik li pral itilize, paske nou konnen se yon nèg ki sipè entèlijan, ki fòmil majik li pral itilize pou l fè sa? Anons sa, mesye, anons sa riske mete peyi a nan lòt deblozay tèt chaje wi. Misye pral met peyi a wi. Mesye, m pa konprann, m pa konn si. Mèt la 50 milyon dola ameriken. Tout sektè sa misye di li pral bay kòb yo. Demen si Dye ve, Josué Mérilien pral di pwofesè yo. Paske nan sa moun yo ye la, ou mande yo pou ret lakay yo. Non sèlman alokasyon w pral ba yo a, e kankou kado ou dwe fè yo li, nenpòt 2, 3 mwa. E pou kontinye peye moun yo. Mesye gad yon lòbèy. Lè yon nèg di m ou mande pou DGI ret ouvè 8 è 3 zè. Lè w di DGI rete ouvè, ou di moun rete lakay yo. Bon, ou di moun lakay yo, ou di DGI ret ouvè. Sa w vle di la? Se la m te vle rive avè nou. Nou wè se yon veritab lòbèy, se yon veritab platfòm de mantè k chita sou li, k ap di pèp la vin al mouri. Youn nan preokipasyon ke mwen m genyen, ofisyèlman otorite yo di gen 8 moun ki teste pozitif. San ke n pa vle e alamis, nou pa vle fè kè moun pè. Nou pa vle kè moun pè, kè moun sote. Nou pa vle sa. Kontinye di moun yo lave men yo. Obsève men. E gen de moun mwen, si mwen k ap met gan, pandan nou met gan, evite grate nen nou, ok? Sa te grate m talè. Ebyen, non men, non men, ou konnen. W ap veye sou mwen. Ah wi, m ap voye sou ou. Bon, ban m di w, lè, ou fè m kontan wi. Lè, otorite yo di moun yo, Martine sot ap touche yon bagay la, m poko janm wè depi lè la toute première annonce ke sitwayen Jovenel Moïse te fè a, m poko janm wè gen kenn zòn ki gen kouran omwen 12 heures de temps. Non men moun yo pa gen kouran, se pa omwen 12 heures de temps. M poko janm wè nèg DINEPA, m poko wè ankenn kote gen dlo. Non men pandan wap pale de dlo a te deja pat gen dlo konbyen zòn konbyen moun moun nan konbyen zòn la ka di yo gon robinè ki ap koule lakay yo Non pa gen sa menm nan zòn bò lakay yo pa genyen pa gen konsa mesye mwen menm pa genyen. Mesye yon kamyon dlo pase nan zòn dèlma la a 700 dola wi. Mèt mwen mèt mwen gade ou wè sa nap pale a la mesye se pi gwo bagay se kòmsi. Fè pa gen solidarite yo tap mande a nou pa fè solidarite avèk yo men pa kont nou pa ka kòmsi wè yon bagay ble pou nap di popilasyon nan son woz. Mesye, Nou pa kapab. Men se pa nou bon si fwontyè leta ayisyen anonse ke fwontyè fèmen pandan se tan ayisyen kòman e Dominiken ap pimpe nou yo ban nou nou pa konn konbyen yo ye. Wi yap vin peye yo epi tou dominiken ap travèse fwontyè vin bat kòk paske yo pa ka fè al nan gagè lakay yo. Efektivman nan plizyè zòn tankou Beladè. Yo vin bat kòk la isit sou teritwa nasyonal la. E sou zye leta ayisyen. Sa vle di yo vin a tout grip yo wi. Bon, sou zye leta ayisyen. Pa gen moun ki kontwole yo. Gen nou pa gen. Pa gen moun ki teste yo. Pa gen moun. Lè y ap antre yo jis antre. Pa gen moun. Dayè yo antre de manyè klandestin. Bon, m pa konnen si yo pa antre nòmal. Yo antre nòmal paske. Yo antre nòmal. Bon, se yon espas vag. Pa gen moun ki di yo anyen. W ap gade menm, menm de anbilansye, de moun ki ta sipoze prè pou al pote asistans avèk de moun sa yo, moun yo demande pye yo. Mwen m ap tande yon mesaj Michel Soukar, de yon eleman ki te vini mande yon èd nan sinyal ki di men sa l santi men. Michel Soukar di w li fè prèske 1 è de tan l ap rele sèvis yo, pale a plizyè otorite, jiskaske mesye a fonn nan lanati. Li pa wè l non. Gon pakèt nimewo ke y ap mete la. Nou mèt eseye yo pou nou wè. TNH konn gen, y ap pase anba ekran. Yo gon nimewo 20 20 yo fenk mete la. Non men se Digicel, m te tande Maten Bout ki t ap pale de sa yè, yon kesyon 20 20. M pa konn konbyen moun ki eseye. Non, paske ou wè, Digicel, ou wè, Maten Bout, ou tande la mèkredi jan n pale avè w, nou ta renmen kounye a w di pèp sa a, ou retounen yon ti minit pou yo. Kounye a w te di Digicel disponib, w ap wè sa n ka bay an retou. Ayisyen fè twòp pou Digicel. Ou tòpiye nou twòp. Ni Natcom tou wi. Ou met men anba gagann nou twòp. Jodi a lè a rive pou tounen ba nou ti ristoun. E nan yon moman konplike konsa l t ap bon, sitou lè ke nimewo 43 43 33 33 ke otorite yo te mete a, otorite sanitè yo te mete pou moun rele a, se yon nimewo peyan ke l ye. Se yon nimewo peyan. Se yon nimewo peyan. E pou lajan? 43 43 43 43 33 33. Si w pa gen kòb ou pa ka fè l non. Se yon nimewo Natcom li ye. Si w pa gen lajan ou pa ka fè l. Mesye, pèp sa, pèp sa pran nan 3 wan. E nou pa di anyen. Se pou lajan l ye. Pou lajan, e si m ap pale avè w la, si m rele ladann, gon lòt moun ki rele an menm tan, se yon grenn moun li ka resevwa. W ap pran tep, w ap. Pa gon sant dakèy, se pa tankou yon sant dapèl ke l ye, kote ke gen plizyè moun, menm si moun konpoze nimewo a, gen plizyè moun ki kapab resevwa l, pa gen. M te fè yon ti tan pou m te pale sou kesyon nimewo sa. Bagay sa te fè anpil moun konprann nan ki mezi si maladi sa te antre sou nou, e malerezman l antre sou nou, nan ki nivo dega n pral genyen. Pou yon minis fè yon konferans de près, l anonse se nan 72 è l ap mete yon nimewo disponib. M te gentan wè se yon bagay grav. M te gentan denonse sa. Vwa. Men kou nou yo di m apèl la e pou lajan, mwen se yon bagay mouri nèt. Non men 43 43 33 33. Wi, nimewo sa yon nimewo peyan. Wi. Monchè. E n sonje n te eseye nimewo sa la deja. Nou te eseye nimewo sa la. E ou se yon nimewo peyan, si w pa gen lajan w gen pwoblèm sa e bagay ki gade w. E m t ap di sa talè a, m sot ap atire atansyon nou sou sa. Gen plizyè nimewo nou wè k ap pase nan band pasant nan sou TNH, de nimewo nan an fonksyon de departeman. Ou rele ladan, ou gen dwa fè tout jounen w ap rele ladan, ou pa gen pèsòn moun ki okipe w. Dèfwa lè yo pa sone menm. J'attendais aujourd'hui nan alokisyon sitwayen Jovenel Moïse la ke l ta pral prezante m a la nasyon plizyè santèn. Bon, m pa met plizyè santèn. Paske afè n pa bon isi. Menm yn santèn danbilans byen ekipe. Avèk de pèsonèl kalifye. Pou viris sa a. Mwen gen menm bagay avè m. Mwen menm m t ap di w. Pliske mwen se la m t ap vini. Sa e la la m wè k ap regle la. Pliske nèg, mesye, yo, yo. Pa ka vin pale m de grenn pwa. Se lanmò yo di mesye. Mesye, yo pa deba, yo pa de, yo pa de, yo pa, yo pa, mesye yo pa prezidan repiblik la, li pa di se ijans. Eta dirjans ki gen sou peyi a. E li byen spesifye l. Yo dekrete eta dirjans sanitè. Si yo dekrete eta dirjans sanitè, gen majorite aksyon y ap poze yo, li dwe genyen referans avèk les besoins du système de santé. Ou ankò pou pote sipò avèk moun ki touche yo. Pa egzanp, nan eta dirjans sa a, nan 50 milyon dola sa a ki dekese a, konbyen ladann ki prale jwenn ministè sante piblik pou kapab achte ou ankò fè kòmand dè materyèl ke y ap bezwen pou yo fè fas avèk maladi a. Ki konbyen machin y ap achte an tèm de lojistik pou pèmèt yo ranfòse pak anbilans sant anbilansye nasyonal? Kijan yo pral dispatche materyèl yo nan komin ki deja touche yo e kisa y ap mete e nan depo pou komin ki poko touche yo nan lide pou yo kapab byen reponn, byen pote repons a popilasyon an. Lè w wè nèg ou ap pale, vous parlez de commune, bon m al nan seksyon achte ou ankò fè kòmand dè materyèl ke y ap bezwen pou yo fè fas avèk maladi a. Ki konbyen. Sou tèt dega. E nan depo pou komin ki poko touche yo nan lide pou yo kapab. Nèg sa ap tou pouri ti boukan mesye. Mwen m sonje piblik pou kapab. M pa sonje se nan senkyèm seksyon kominal m prale. Se yon bann ransè k anndan peyi a. Paske mwen m di yo popilasyon an pral fache. M konnen m toujou di se morenk lòk, se morenk sesi, se morenk sela. Popilasyon an pral fache. Paske on nèg p ap kapab asiste sou ses yeux ke pitit la ap mouri paske pa genyen on aparèy pou mete, pou bay timoun nan sa.